Bro, ou wè lakay ou si tèlman gen grangou, menm chyen pa jwenn manje lakay ou menm. Bon, lakay ou si tèlman gen grangou, pa pran cho kilòt pou manman w, yo vann li pou li di. Ou wè lakay ou si tèlman gen grangou pou mwen, menm dlo, manman w pa jwenn pou lave moun nan. Ou wè lakay ou si tèlman gen grangou menm, menm ravèt pa pase nan li paske ou pa jwenn dlo manje. Lakay ou si tèlman gen grangou, ou pa janm met bagay nan pye w menm. E konsa w ap mache nan lari a fè tankou yon vye kana wi menm. Nan bouda w. Lakay ou tèlman gen grangou, avan yè chen pase nan lakay ou, ou kase pye l pou yon ti kal manje. Wè, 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 lakay ou si tèlman gen grangou, ou pran so, menm graten, ou pa janm kite chodyè a fè lakay ou menm. Bon, ou menm nan bouda w. Lakay ou tèlman gen grangou, lè yo koute w di menm graten ou pa kite l fè, ou pa pase nan graten. Oh, lakay ou si tèlman gen grangou, si toutfwa ke yon moun al lakay ou, li p ap jwenn manje, li p ap jwenn manje, li p ap jwenn manje. Lakay ou si tèlman gen grangou, ou konn so. Non, lakay ou pa gen grangou, li pa gen grangou, li pa gen grangou. Lakay kiyès ki Non, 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 li pa gen grangou. Lakay ou pa vre? Lakay la, lakay la, wi. Sou moun.